te dû frapper avant d'entrer. Madanm pa t gen tan pou frape. Ni pou pale franse. Paske jan m wè Mèt Richard ap vin la, fòk se yon bagay kanmenm ki rive l. Oh mon Dieu, mais vous auriez dû aller à sa rencontre. Madanm, nou pito vin a sa rankont ou. Gras a mizèrikòd. Ti mank ak tèt chaje politik. Madanm te pale l. Azibé, va voir. Va voir. Bon, si lòm al vwa l epi yo tou kole m avèk li. Mélanie, al rankontre msye Logicha pou mwen. Madanm, mwen menm m te toujou di depi se nan politik on moun al foure tèt ou, m pa avèk ou. Sa w pran se pa w. Bon. Madanm, m pral wè. Se gason m ye, de fi ap tranble devan m, fòk mwen fè devwa m. Ah. Mezanmi! Anyen pa kache? Depi pa gen anyen kache, kanpe, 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 souke kò w. Gason yo, souke kò w. Mezanmi! Ah. Ah. Qu'est-il arrivé? Ki malè k rive w? Se pa malè, okontrè se bonè. Mélanie avèk Azibé, eskize m moman, m bezwen pale ak madanm mwen. Se sòti m di nou wi. Men Guichard, pa kouri dèyè yo konsa. Si w wè kijan yo te enkyè lè yo te wè w ap kouri vini an. Ah bon, alò m a di yo sa yon lòt jan. Bon, eskize m silvouplè, m bezwen pale avèk madanm mwen. Vwala. Ok. Bon, j'ai hâte de t'entendre. Bon, tout, nou pral rich. Ah! Sûr que tu es en train de construire des châteaux en Espagne. Ah! Kòb m pral gen nan men m la, se pa chato an Espay sèlman non m ka konstwi. M ka konstwi chato menm an Ayiti. Ah! Ha! Divi, se pa nan politik ou pral fè kòb sa? Politik? Alò se nan politik sèlman moun ka fè milyon pou konstwi chato? Oh, oh. Atò w fè kòmsi se premye fwa w tande sa. Ou rete kareman ou di m nou pral rich. Wi, ou pral rich. Oh! Alò, parle, parle, akouche. Mwen tout, viens, je vais t'expliquer. D'accord. Un instant, viens, viens t'asseoir ici. Nan pwen bagay enève m konsa. Se lè w wè msye Languichatte vin avèk on zen cho, epi l fèmen kò l anndan chanm li ak madanm li, li pa di nou anyen. Menm lè konsa, msye di m ta demonte pòt la. Se vre wi. Se sa! An m derache pòt moun yo pou fè msye Languichatte rache zòrèy ou ak kalòt. Mwen? A ki men yo bay kalòt? Kalòt wi. Nou tout, men fòtin nou. Une lettre? Ah. Ou kwè w ta vin pase m nan betiz aprè kokennchenn emosyon sa w fin ban mwen an? Ki emosyon? Ki emosyon m ba ou? Bon, explique-toi mieux. M poko konprann ou. Mon cousin Balthazar est archi riche. Tu veux dire architecte. Mwen di w archi rich, pou w di m achitèk. Mwen m pa ka konprann kouman on kouzen w ki gen 6 an New York ta kab archi rich. Tandiske gen Ayisyen ki di w yo gen 20 an nan New York menm ekonomi yo pa ka fè. Oh, wi, men li menm, li gen gwo lo lotri New York, plis ke 1 milyon dola. Ah! Se li k di w sa? Non, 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 sa di ke se yon paran l ki te vwayaje ane pase ki di m sa. Alò l t ap kache m sa li menm, kouzen m nan. E li pa voye di w sa nan lèt la? Non, l ap kache m sa toujou. Men, li ekri mwen, li di m ke l ap vin desann lakay mwen, l ap vin isit. Ha! Mon cousin Balthazar vient ici. Et quand vient-il? Il vient aujourd'hui. Le millionnaire vient aujourd'hui chez moi. Je vais recevoir un millionnaire chez moi. Bon, tout n ap bon. Sa k rele n ap bon an? M pa toujou di w piga w met lide w sou afè moun, w ap pran desepsyon. Se afè pa w ki pa w. Mwen tout, pa vin dekouraje m. Si w wè kouzen m milyonè kapab di l ap desann lakay mwen, sèke l pa bliye m. E yon milyonè, lè l prale, li p ap ban m ti 1000 dola, 2000 dola, 3000 dola, l ap simen kòb sou mwen, gwo kòb. Mwen tout, m ap bèl ti gason. E pa kouzen w gen Nouyòk tout tan k ap ekri w voye mande w zen politik Ayiti a? Li menm menm. Wa tande. E fòk nou mete Azibi ak Melani okouran pou y al prepare chanm Baltaza, ti chanm nan. N ap mete nan Ki ti chanm? Ti chanm nan. M pa kwè milyonè w la ka kouche sou matla di sa non k gen nan ti chanm nan. Ah, men, ke matla swa di ou pa, men m pa ka fè diferaman paske m p ap gen tan al desann lavil pou m al achte matla siperyè, m pa gen kòb. Est-ce que tu vois? Donk se pou les vin, epi demen si m ap gen kòb lan men m. Pa enkyete w, se kouzen mwen, li p ap jennen avèk mwen. Demen m ap gen kòb lan men m. Bon, kisa l di nan lèt la menm? Vle pran apèsi? Bien sûr que oui. Mon cher cousin, mwen menm ki chè la, wi. C'est chez toi que je ferai la descente. Wi! W ap kòche zòrèy mwen. Oh, wi, men se New York li ye, li pa la teni pou l ekri bon franse. Li bay ekri an anglè? Oh, c'est en anglais, bon anglè. I see 80 in my rib. Sa vle di dans mon rêve. Ouais, my rib, S, S, I. In my rib, when I make dodo. Oh! Non, sa se kouzen w vre. Se kouzen w. Non, se kouzen w. Oh, sa w vle di la alò? Oh, yeah. Oh, j'appelle Mélanie. Azibé, Mélanie. Azibé! Men, ban m di w yon ti bagay, piga w bliye non. Nan kòb milyonè ap ba ou, sonje vwati a ou te pwomèt mwen an, wi. Oh, m te toujou pwomèt ou vwati a konsa, m te konnen m p ap janm ba ou l, men sèt fwa si, m ap ba w vwati a. Oh, pito m tounen? Non, nou mèt rete, pa gen anyen. M wè n ap ri, gen bòn nouvèl. Merveilleuse nouvelle pou tout moun. Nou mèt di nou vit, nou mèt. M byen kontan, wi. M gen kouzen m k ap debake, k ap sot Nouyòk jodi a. L ap desann isit la. Se isit l ap fè ladesant. Resevwa l byen, paske se yon milyonè. Kouzen w, li milyonè? Li nan politik? Bravo, Mélanie! Ou di menm bagay avè m. Ki fè se nan politik moun ye pou w kapab milyonè? Oh. Antouka, pare nou pou nou resevwa l trè, trè, trè byen pou mwen. Bon, mezanmi, sa milyonè a ye? Milyonè a se yon moun ki gen yon pakèt lajan k p ap janm ka fin konte l. Donk, nou tout ap bon. Resevwa kouzen m nan byen, wi. Resevwa l trè byen. Ou pa bezwen enkyete w. Ah, ou menm Mélanie, fè manje a pi bon pase tout jou. Piga w fè ankenn eksè, Mélanie, pou manje a pa gate. Antouka, nou pral naje nan lajan. Mezanmi, msye Langichat ap resi sispann bat dlo pou fè bè. Mizè nou ta fini. Kouman? Nou te nan mizè? Bon, al prepare ti chanm nan. Msye Langichat, pa bliye non, premye lajan milyonè a ba ou, pou w peye nou 2 mwa ou dwe nou an. Mezanmi, ki kostim m met sou mwen la pou m al resevwa kouzen m nan la? Yon costume de cérémonie. Costume de cérémonie. Ah, mwen tout. Gade, tank m ap pase nan betiz, ede m pito. Car le moment est critique. Oh, èske chosèt ble kapab ale ak pantalon nwa? Non, ou ta mete yon chosèt mov. Lè a ou t ap tèt koupe ak bagay yo rele papa gede a. M konn sa m ap fè. M ap mete yon redengòt. Oh! Redengòt menm! Oh oh! Toutes ces précautions, toutes ces cérémonies, ce n'est pas pour ton cousin Balthazar que tu le fais, c'est pour son argent. Pour certains, la valeur intrinsèque de l'homme ne compte pas. C'est le degré de sa fortune. Oui, la valeur d'un homme est directement proportionnelle au degré de sa fortune. Mélanie, milyonè sa a ta antre isi a, ta vin anba men m, se kale m t ap kale tèt li. Azibe, m pa kwè w ap pral bay mesye a kout sèl. M ap sere l menm. Bon, chak vire tounen, m ap pran 5 dola nan men l. Se nan amou lajan sa a, wi. Lajan w wè la l konn disi kè moun jiskaske l fè w tiye kochon, wi. Wi, men ou pa wè figi m mak asasen? Enben, se amou lajan, wi, k ap fè w tiye l san w pa konnen an. Monchè, m ap di w yon bagay, m p ap tiye moun pou lajan. Men m pa admèt tou milyonè a debake isit pou m kite l al sennesov. Epi, Melanie, m ap di w yon bagay, eseye fè manje a pi byen ke yè. M pa konn sa k te pran w yè, ou fè yon bouyon, bouyon an sale. Men dekourajman! Lè yon moun dwe yon moun 2 mwa travay, ou pa travay menm jan an. Kite milyonè a ta simen lajan sou mwen, w ap wè ki kalite manje m ap ba yo. Se kizin chinwa m ap ba yo. Ou wè li? Donk, lè w te konn fè yo pa bon, donk se vle ou pa t vle. Epi, lè w fini, w ap di se mwen ki renmen lajan. Atansyon, veye bouch ou, men msye Langichat. Ah! Pale mwen de sa, mwen ap boule. M ap ba w sa klin. Tande byen, mete oreye mou an pou li. Paske nou konnen ke yon milyonè pa kab dòmi sou oreye di, l a fè move rèv. Msye Langichat, e ou menm kouman w fè tolere oreye di a? Wi, paske msye Langichat pa milyonè. Epi, nou konnen lajan se yon bagay ki eleman. Kou nou di sa, nou fè m anvi vin milyonè. Ou tante? Ou konnen lajan se Satan vre? Rete. E pa olye nou travay, se odyans n ap bay. Se ke kouzen nou se apremidi a l ap vini. L ap debake sou nou apremidi a. Azibe k ap fè vizyon, li gentan wè l milyonè. Azibe tou. Kouman? Nenpòt moun gen dwa vin milyonè yon jou, wi. Ou menm, ou pa politisyen. E kouzen w lan, se lotri Nouyòk ki ba l milyon. Se de bagay ki kapab bay moun milyon. De bagay ki fè moun milyonè. Se politik, sa vle di yon gwo plas Leta, avèk lotri. Oubyen move zafè louch? Wi, men si m ekonomize lajan travay mwen. Non plis. Fòk papa w ta mouri kite milyon pou ou. Bon, mwen, m p ap janm milyonè mwen menm. Azibe, ou ere ak ti sa Bondye ba ou a, ou pa wè sa. Kalite bagay, egzanp ou sot wè devan je w la, moun ki posede milyon, ki pa ka dòmi, k ap fè move rèv, move kochma. Ooh, Mélanie, sispann mo sa yo pou mwen. Ah, sispann pawòl sa a, fè de kochma, fè de milyon, paske kounye a w ap panse m al antre nan politik jisteman pou m fè milyon. Se sa w panse, w ap pale de kochma. Ah. An, msye Langichat, maladi sa pran w tou? Oh. Huh! Se yon maladi kontajyez, tout moun, pèsonn pa egzan. Huh! Kòmsa, kòmsa. Vwala. Msye Langichat, kouman kouzen w lan rele? Wi, fòk nou konn non li. Il s'appelle Balthazar Saint. Sen menm? Wi. Non, se pa Sen SAINT non, Sen SIN. Sen kanmenm! Sen Baltazar, priye pou nou. Un millionnaire dans cette maison, cousin de mon mari, qui lui est criblé de dettes. Langichat ne doit-il pas profiter de cette aubaine pour tirer son épingle du jeu ? Il doit chercher adroitement à soutirer un argent de ce cousin tombé du ciel et payer ses dettes. Ce ne serait pas un péché, puisque cet argent serait offert sous forme de don. Je crois qu'il me faut commencer à implorer Saint Balthazar. M oblije sot kouri dèyè Azibi ak Melani, il Kalwès. Langichat, bay sèvitè yon souf. Lè Baltazar vini, y ap toujou pare. Oh! Se konsa w te di Baltazar? Pi lè kouzen m nan vini, w a rele l Baltazar konsa non. Se pou w di Mesye Baltazar. Ah, tu exagères! Ah, yon milyonè se moun ki trè siseptib. Oh, oh. Wi. Alors, d'après toi, un millionnaire est fait pour être traité d'une façon spéciale. Wi, d'une façon spéciale, paske yon milyonè se yon nèt apa. C'est pas comme tout le monde, un millionnaire. Pendant que lui, il marche sur de l'or, toi, tu marches dans la boue. An Afrik, lontan, se dans la boue qu'on trouvait les diamants. Ou pa remake ke se le syèl ki voye milyonè sa nan kay la? Peut-être, puisque saint est son nom. Gade, bouke fè espri. Paske kounye a sa grav, w ap pede fè espri, men mwen menm m p ap dòmi. Ha! Pourtant, tu dors, Brutus. Brutus, e pa pou rele m Brutus. C'est dans les classiques. Wi, men bouch chape, ou rele m Brutus. Tu ne comprendras jamais. Antouka, m ap di w yon bagay. Yon milyonè p ap desann lakay mwen pou m kite l ale sen e sòf konsa. Non. Kounye a m kòmanse konprann ou. Ou konprann sa m vle di w? Ha! Alò, w ap pwofite mete kò w yon ti jan pou w pran yon kòb nan men l pou w kapab peye dèt ou yo. Ah! Bon, tout premye fwa m tande w, ou di yon bon bagay. Se vre, wi. Premye fwa m tande w pale byen konsa. Ha! À l'arrivée du millionnaire, je le déplumerai. Ah! Wi, car j'ai l'autorisation de moi tout. Oh! Attention, moi je ne fais que te donner des conseils. Ah! Mezanmi, si nou wè ki moun ki nan salon an. Se de li menm, se li menm, mon millionnaire. Pita n al wè nou menm. Oh! Ha! Tchak, tchak, tchak. Ou kase fil Walkman mwen, li pa menm pou mwen non. Ha! Afè pa w. Hop! Ha! Ha! Ou sa w fè isi a? Se sa, se sa. Se mwen ki mande w sa w fè isi a nan kay mwen an. Sa w fè nan kay mwen? Depi tan m voye chèche w pa janm vini, m la, m vini nan salon. Epi tou, m vini nan salon. Mwen chita, mwen tann yo pa janm vini, epi ou parèt sou mwen, byen awogan, ou di m, sa w ap fè isi a, epi ou kase fil Walkman mwen. Wi, m kase l. E m ta ka rekase l ankò. Fò w aprann ke lè yon moun parèt kay yon moun, premye bagay ou fè, ou fè anonse w. Oh. Ou jodi m di ti bonnonm yo rele Azibe a pou l di w ke m la. Pa rele l ti bonnonm. Ou konn Azibe pa renmen yo moun rele l ti bonnonm. Ou konn sa. Languichatte, m remake ke w vle awogan avè m jodi a e. E kisa? Se ede m vin ede w. Ede m? Bon, mesye Banabe, nous sommes très occupés aujourd'hui. Vous pouvez repasser un autre jour. Oh, m konnen, ou trè okipe vrèman. Très occupé, très occupé. Ou trè okipe. Eh bien, qu'attendez-vous pour partir? Le millionnaire! Ah! Oh! Banabe, kouman w fè konnen yon sekrè konsa? Kouman w fè konnen yon bagay konsa? Banabe, chita, chita, chita. Mettez-vous là. Kouman w fè konnen yon bagay ke pèsonn moun pa konnen? Ah, se Azibe pou di w. Ah! Azibe, fòk se li menm. Podyab Azibe. Fòk se Azibe. Podyab li. Azibe pou nou menm. Kouman w fè konnen? Ou p ap sòti la? Oh! M t ap, m prale tou. Non, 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 ou p ap sòti la, ou p ap sòti la. Ou p ap sòti toutan ou pa di m kouman w fè konnen. Se pa sa ki enpòtan. Enpòtan, se ke ou bezwen yon nèg konkou m pou m kanpe bò kote w, pou m di w tou sa pou w fè pou w kapab pran lajan nan men kouzen w lan. Bon lajan, wi, pou w pran. Kouzen, kouman w fè konnen se kouzen m? Ah, mais vous êtes mystérieux. Madame, eksplike m tout bagay sa yo. Kouman w fè okouran tout sekrè sa yo? M ap di w. Kouman w fè konnen ke m gon enfòmatè New York ki voye di m sa. Ki voye di m ke gon milyonè k ap antre. Epi m konnen, m tande sa, men m tande ke milyonè a se kouzen w. Ah, Languichatte, ou konnen, ou konnen m, ou konnen m depi lontan ke lan fè plan, m se enjenyè. Men monchè, Languichatte, yon milyonè pa ka vin nan kay isi a pou w pa chèche wè m. M chèche wè w? M fè etid sou sa, ou konn sa. E mwen fèk li yon liv la. M fèk li yon liv, e liv sa a, fò m mete l an pratik kounye a. Quel est le titre du livre? Comment déplumer un millionnaire. Hein? Chita, mete, mete, chita. Men se yon bagay konsa, se yon bagay konsa m bezwen. Oh, yon liv konsa, ou pa ka gade l pou ou sèl. M ap itil. M ap itil. Comment déplumer un millionnaire? Men se yon bagay konsa m bezwen. M ap itil ou. Se poutèt sa, se pou w mete m bò kote w. M ap toujou ka ede w, mwen, pou w konn kijan pou n pran ti kòb nan men milyonè a. Men se sa m bezwen. Ou lan men mwen. Pa enkyete w, ou lan men m. Bon, bon. Ah, alò, m kòmanse fè w konfyans. Kòmanse, j'ai dit. Languichatte, m kapab di la a, kounye a la, se domaj. Domaj kisa? Domaj! Si w te gen yon ti kòb, ou ta desann lavil al achte soulye nèf, paske fò w gen soulye nèf, fò w gen soulye nèf, bag, e bijou, tout bagay sa yo nèf. Fò w fè efè sou milyonè a. Alò, daprè ou menm, pou m ta fè efè sou milyonè a. Fò w fè efè sou milyonè. Se pou lè l wè w, pou l pa ka kraze, kòmsi, met, lè l ap ba w, lè l prale konsa. Pou l pa lage nenpòt ti lajan nan men w, pou l lage yon bon kòb, yon bon kòb nan men w. Fò m lage kostim nèf, soulye nèf, tout bagay nèf, bag. Tout bagay. M pa gen kòb. M pa gen kòb. Sèl kòb ke m genyen se madanm mwen, alò, pa kòb pa m. Se mantout madanm mwen prete 800 dola ke yo prete l pou n peye dèt. 6 mwa lwaye kay, 7 mwa elektrisite, 10 mwa, bon, dlo, elektrisite, tout bagay sa yo, telefòn, etsetera, plis lòt bagay ankò. Donk sa se pa kòb pa m, se kòb madanm mwen prete. Donk, pou mwen, m pa gen. Languichatte, ou gen 800 dola la, ou pa janm di m? Se pa pou mwen. Se pou ma femme. Languichatte, kite afè dèt ou yo trankil kounye a. Languichatte, se yon bagay serye ke n ap pale. Ou bezwen lajan nan men milyonè a. Envesti. Envesti avèk kwa? Avèk 800 dola, monchè. Alò, voye m al pran, kòmsi ou ta vle voye m al pran 800 dola madanm mwen an? Fò w achte bagay yo, fò w achte tou sa m di w yo. Epi tou, fè m di w tou, se pa anyen non, ou konnen, mwen la, epi ou konnen m ap avèk ou, milyonè ap ban m kòb kanmenm. Prete m 400 dola ladan. Pou m prete w 400 dola kòb la? Oh, kouman ou pral remèt mwen kòb la? Kouman ou pral remèt mwen 400 dola, Barnabé? Non, ou konnen kòb ap tonbe lan men nou, Langichat. Ou pa bezwen enkyete w. Lè m ap vann kòb pa m lan, m ap ba w 400 dola. Alò, kòmsi milyonè a, ah, milyonè a ka ba w kòb tou menm, non, ou prale? Oh! Poukisa m ap la? Donk, ou ta vle ke m pran kòb la san madanm mwen pa konnen? Ah, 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 ah. Fò m ta pran san mwen tout pa konnen. Ah, pa kite fi konn afè w. Ah! Enben, je vais essayer. M pral eseye wè si m a pran kòb la san mwen tout pa wè. Résignation fait l'homme. Eseye, Langichat, ou se yon gason. Dakò. Alò, m pral antre an chatman, entelijans mwen, pou m pran kòb la. Men ou di m w ap remèt mwen 400 dola, Barnabé. Oh, Langichat. Ah! Ou pa fè m konfyans. Ou pa fè m konfyans. Se premye moun ki pral manje sou tèt milyonè a. Papa! Comment? Barnabé est parti? Non. Il est au salon. Au salon? Wi. Ou kite l devan, sèl? Sèl? E sa w vin fè la? Non, fò m esplike w. Barnabé est au courant de tout. Au courant de tout? Barnabé gentan konnen ke m gen kouzen milyonè k ap antre jodi a. Se poutèt sa l vini. Oh, oh! Pa ki filyè l pase pou l konn sa? Ah, ah, m tande ke gen moun ki enfòmatè, ki fè l konnen moun k ap antre isi, yo di l kouzen m ap antre milyonè. Men Barnabé la. Sa m fè la pou m detounen l, se yon liv m pran la m al prete l. On liv? Un livre qui traite de dollars. Ah bon? Wi. Viens avec ce livre. Apporte-moi le livre. C'est un livre qui traite de dollars, mais ça ne regarde pas. Apporte-moi ça. Ban mwen l non, sa sa fè. Mais voici le livre. Le voici encore. Qui ne va pas, c'est marqué do, do, do. Ce livre ne traite pas de dollars. Do, do, c'est quand on do, do, dollar. Oh, oh. Bon, on va aller toute la journée, hein. Taekwondo. Ah, m demake mwen tout. Ah, ou se on nèg serye. 400 dola. 400 dola. Oh, ban mwen, ban mwen. Tout bagay la. Tout bagay la, men alò, kòm sa di. Mèsi. Ou remèt mwen, kou milyonè ankò. Ou jan pale de la femme. Se gason ou ye. Bon. Se gason ou ye. Ou pa lan afè de ma femme ceci, ma femme cela. Avèk liv sa nan kwen mank Langichat. Ou pa sonje non tit liv la? Non liv la? Comment déplumer. Comment déplumer un millionnaire. Oh, ekoute, li gen pitit gason k ap antre avèk tou, milyonè la. Li gen pitit gason. Li pi bon toujou. Kòman? Se yon jèn parèy mwen, m ap sèvi ak pitit la pou m deplime papa a. Ah! Sa w di a sanble l bon. Bon, ekoute, yon lòt bagay. Ou kwè sa kapab parèt mal si milyonè a gade wè m pa gen vwati ditou, m gon vye bogota? Konsa. Non, non, sa pa parèt mal, epoutan, li menm menm l ap ba w bay vwati, m pa di w lage sa nan men mwen. L ap ba w vwati, monchè. Barnabé, fè m konfyans. Je suis sur ton compte. Pa bezwen kite w. Sa l ye, je suis sur ton compte? Si w al lanse move franse sa devan kouzen w nan k milyonè la, li kapab wont, li kab vire do l. Ah non, fò m di sa, madam, madam, bonsoir, bonjour. Bonsoir, bonjour. Non, madam, fò m di sa, se Ozetazini ke Wi. Mesye ap sòti, milyonè la ap sòti. Donk, se anglè la ki enterese l, se pa lòt lang. Anglè ki enterese l. Languicha, demande à monsieur Barnabé de t'excuser, car nous avons à parler de choses très importantes. Mezanmi, m p ap kenbe nou. M pral lakay mwen, m ap tounen pli ta. Fòk m ale prepare m pou milyonè a. Il est au courant de tout. Ah, m te di w sa, m te di w li konn tout bagay. Eh, n'oubliez pas le livre. Ah ouais, oh, jamais. Ki liv sa? Madam, pa rantre nan zafè m. Languichatte avèk mwen, se pwason kraze lan bouyon. Bye bye. Bye bye. Ki afè de pwason kraze nan bouyon ou menm ak Barnabé sa? Ah. Ebyen, se depi jodi a. Pa veye zo w pou w wè. Banabe gen pou l pran ni ou, ni milyonè la, ni pitit milyonè a, li pran nou tout, li mete nou nan yon nas kankou pechè pwason. Viens, j'ai à te parler. Moi, un poisson. M sispèk lèt sa gon bagay ladann ki kont nou. Bon, ou kwè milyonè a ta ekri moun yo pou l voye anonse yo ke l ap vin avèk sèvitè l, l ap vin avèk kwizinyè l? Enben konsa yo pa t ap bezwen nou non. Yo pa t ap bezwen nou ankò. Men si se ta sa, nou t ap nan lari. Nou t ap sou beton. Humm, nou pa ka gade sa konsa. Jisteman, Melani, nou pa ka lè yon kay, yon lèt enpòtan antre konsa pou nou pa okouran sa k ladan l. Enben, sa w vle di la a? Pou nou chache pran lèt la? Jisteman. Enben, parèt devan msye Langichat, di l ba w lèt la. A, Melani, w ap pase m nan betiz. Men w pa wè gen bagay yo kache nou. Bon, w pa konn pitit milyonè a ap vin tou? Yo kache nou sa. Humm, sa w di a gen sans li. Yo gon rezon. Sa w di a gen sans li. Wi, men m pa janm pale san sans. Kote w te wè yo mete lèt la? Kòmsi w ta vle di m ou pral pran lèt la? Kote w te wè yo mete lèt la? Sou ti tab bò kabann nan. Melani, ou konnen w temerè. Ou genlè konn fè senp. Se pou ti gou a wè, tann ou a wè. M gen sèvo. Men ni. M pral pran lèt la la sou yo, yo p ap wè sa. M ap mete gòm chiklèt sa a anba kabare a, w a wè. Antou, sa w panse? Ou pa kwè vès sa a ta ka kadre mwen avèk milyonè a? Ou twouve l ka kadre m ak milyonè a? Vès sa a. Sa w di la? Vye bagay sa k sou ou a? Ki bagay? Monchè, pito w desann lavil chèche kòb al nan pèpè achte youn. Oh! Lorsque tu dis pèpè, men tout moun met pèpè sou yo. Sa, pa dezonè sa. Oh, oh. Sa menm mwen sou pèpè. Ah bon, ok. M ap achte yon vès nèf. Pito w fè sa. Sa m manke ankò? Ah wi, se vre, ou manke yon bagay. Sa ye? Ou manke yon bagay, wi. Sa m manke? On badin. Badin? Oh, men se vre, yon badin la. Kote m ta jwenn yon badin prete? Oh, non, kòmsi ou ta ranje kò w al chèche badin pou al parèt sou kouzen w nan vre? Men si ou di m badin nan, se betiz w ap mete. Men monchè, ou pa ranje kò w pou al fè makak devan moun non, tande. Ah. Antre. Ekskize m wi, m vin pran tas yo. Azimè! Nou pran yo! M vin avèk lèt la. Bravo, Mélanie! Bravo! Gad on tenten. M wè anvlòp la avèk de je m wi. M te konnen w pa t ap janm soti avèk anvlòp la. M wè l avèk de je m, mwen pran l, mwen sòti avèk li wi. M pa konprann anyen. Wi, men kote l? Azibe, pinga milyonè a se move moun. Gade men ti chyen ap pase a lèt la. M pa di w m te vin avèk li. Sèlman pinga misye Nègichat te konnen nou pran lèt la non. Non. Ban m al kouri pran l nan men l. Non. Pran l nan, pran l nan bouch li. Oh, oh. Rete. Lèt la te la. Se la lèt la te ye. Oh, oh. Bon tout. Ou kanpe la, ou ap chèche lèt la. Ou ta ede m chèche lèt la? Ede w chèche lèt, poukisa? Oh. Mais il te faut trouver la lettre. Car l'arrivée de ton cousin, a quand même, à un certain moment, tu dois la lui présenter. Wi, men lèt la disparèt. Disparèt. Se sa. Kounye a ou prèt pou di ke lèt la gon mistè ladan l. Pa janm konnen. Paske milyonè sa yo konn pwofonde. Ah! Kote lèt la? Men lèt la te la. Ah! Men ti chen an pase avèk lèt la anba, lèt la nan bouch ti chen an. Men. Azibè, chen an pote lèt la bay msye Languichatte. Oh, sa w di m la? Bon, m pral regle ti chen an. Bon, m p ap ba l manje. M ap pini l. Wi, enben nan bagay sa, nou tou pa konnen sa k nan lèt la. De esplikasyon m pral mande msye Languichatte. De esplikasyon klè e presiz. W a tande m. Se sa, se pou w fèm avèk yo. M jwenn lèt la nan bouch ti chen an. Comment le petit chien a-t-il pu avoir la lettre? Je sais pas. Mystère. Kounye a ou ranje kò ou, ou ta kòmanse abiye depi maten an, e avyon an se jiska aprèmidi l ap antre. Ah, se ke san m cho. Ah, m prese. Ah. Epi m gen m soti, m gen m desann lavil. Antre. Enben. Sa w vin di? Pale non. Pale non. Men si w gon bagay pou di, di l, pale non. E l vin di w bagay. Lang mwen lou. Oh oh. M pral rele Melani. Se yon bagay li te vin di w. Wi, li vin di w bagay. Se sa Azibe, men gason! M kontan w! Ou fè m wè ke ou se gason ki pot kanson. Se pou gason. Pito m ba w pantalon m, w a ban m wòb ou. Kouman sa k pase? Ou sot begeye bay moun yo? Men si yo te begeye, m ta konnen m di yon bagay, se ke se son menm ki pa t ka sot nan gòj mwen. O o! Bon, kot bagay ou pa t ka eksplike a? Non, m di yo m pral chèche w. An? Oh, antre. Oh, ekskize m wi, m deranje nou ankò. Alò, kòm mesye milyonè a ekri yon lèt, m te bezwen konnen ki sa l di osijè de sèvitè. Alò, si l ap gade mwen menm avèk Azibe oubyen si l ap vin avèk moun pou sèvi l. M bezwen konnen pou nou konnen sa n ap fè, paske lagè avèti pa tiye kokobe. Non, li pa janm di l ap ranplase w, pa gen sa ditou. Non, li pa janm di ke l ap ranplase ou menm ak Azibe pa lòt moun. Il n'est pas question de vous remplacer. Ditou. Sèlman, se pou n abiye pi byen pase jan n ye a, pou milyonè a. Alò, jan nou ye la, li pa bon pou milyonè a? Oh oh! Sa l ye la? Sa k gen? Kisa w mete sou ou la? Des bijoux. Des bijoux? Wi, wi. Men bagay sa, se bagay fi mete. Kouman w vle pran sa pou w met sou ou? Bagay fi. Waw! Ban mwen. Men on appelle ça des perles. Wi, des perles, men se pa pou gason, se pou fi. Alò, pèl chè sa, se pou fi sèlman? E m achte pèl mwen, m al resevwa milyonè, ou di m se pou pran pèl la la? Wi, m pran l. Paske se bagay fi l ye. Oh, sa se yon piyan. Oh! Bon, où as-tu trouvé de l'argent pour acheter tous ces attirails? Sa w rele atiray la? De l'or pur, ou pa rele atiray. Dabò, gason pa genyen pou rann fi kont kote yo jwenn lajan. Wi. Kòmsi, se pa prete w prete lajan pou achte bagay sa yo? Non, m pa prete kòb. M pa prete 5 santim. Ou pa prete kòb? Non. Mais ce matin, tu n'avais pas un sou. Ah! Oh oh! Ou kwè? Ah, je devine! Kòmsi lajan m gen la m al peye echeyans lan, se li w pran pou desann lavil pou al achte tout bagay sa yo met sou ou? Bon, bon, tout, ça ne te regarde pas. Nan pa yon kesyon de ça ne te regarde pas, non. M mande w si se lajan w pran. Ou pa bezwen pou konnen. C'est fini. Bon, bon, menm si m ta pran kòb la, m gen pou m ranplase li toutswit avèk kòb ke kouzen m nan ap ban mwen. Enben, kouzen w sa, se pou ou l t al travay? M a remèt ou tout kòb sa, sa se ti kraze. Bon, m pa bezwen konn sa w ap di m nan. M pa nan pawòl anpil avèk ou. Degaje w! Kou w konnen, ban m kòb mwen san w pa manke yon santim ladan l. Alarive. A, wi, Sam tou la? Azibè avèk Melani. M pa bezwen konn bagay konsa. Konn tou sa, tout, tout bri. Fò yo pa konnen bagay konsa ditou. Antre. Oh. Barnabe est au salon. Barnabe, di m ap vini. Barnabe pwente. Ce qui signifie le millionnaire n'est pas loin. Sa pa enterese m. Ban m lajan m san l pa manke 5 kòb. Bon, ok, m pa ba ou kòb la kounye a. À l'arrivée de mon cousin millionnaire, j'aurai de l'argent, je te remettrai ton argent sans manquer 5 centimes. Ah, mon ami Barnabé. Ah, monchè, ou chik, ou chik, ou chik. Ou trouve bien? Oh. Ouais. Bijou. Sa w di pou konsèy mwen yo? Ouais, mwen prepare de. Sa w di pou konsèy mwen yo? Konsèy bon. Konsèy trè bon. Men madanm mwen fin debòde. Oh! Mwen tout dekouvri ke m pran kòb la. Ah, li konn sa. Dekouvri ke m pran kòb la. Non, ah, pa okipe l, pa okipe l. Pa okipe. Paske tou sa w fè la, li nan liv la. Tou sa w fè la. Se vrè. Oh, men m pote liv. Ah, ou pote liv la. Ou pa bliye mwen. Oh. Se on nèg serye. Men li, men li. Kite, non, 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 wè. Comment déplumer un millionnaire? Oh, men bon. Oh, kite m montre w. Non, non, non. W ap le passage. Ah, bon, bon, bon. Écoute. Le millionnaire juge les gens sur l'apparence. Ah, ouais, ouais. Pour lui, c'est l'habit qui fait le moine. Oh, m pa kwè sa, non. Wè sa, m pa janm konn bagay konsa. Non, se pou ou, wi. Ah! Se pou ou. De tanzantan, w a fè yon ti koudèy ladan. Li gen bèt. Wè, si w koute konsèy mwen, ou li liv sa, ou ap li ti chapit yo, m pa kache di w w ap fòl anba kouloutism. Oh, je serai diplômé anba kouloutism. Oh. Mezanmi, pare nou. Oh. Milyonè sou nou. Ah, nèg yo, yo debake, yo debake. M wè de moun desann nan bèl vwati la, fòk se yo. Bon, entwodui yo, fè antre, epi lè w fini, al met malèt yo nan ti chanm nan bò a. Ale vit. Blank Jak, pa gen jwèt kounye a. Pran pòz moun règ, nèg, nèg, nèg. Wi. Bagay, konnen ke N ap resevwa l, n ap resevwa l kòrèk. Pran pòz gran nèg ou. Konprann? Epi, fò m di w sa, pa kite yo wè liv la. Kite. Mete l anba telefòn nan. Vwala. Bon, m ap di w yon bagay, pa al jwenn li. Kite l vin jwenn ou. Wè, se sa m ap di w la, se pou prestij ou. Non, pou yo kapab wè ke, e bagay la, ou konprann, pou lè l parèt, pou gen efè. Epi fò m di w bagay, non, fò m di w bagay tou, fò m di w bagay, anvan m antre la, sa trè enpòtan. Se nan chapit 20 nan liv la ke l ye. Ah, nan liv la, tout bagay sa nan liv la. Wè. Oh, bon, bon, fò, wi. Atansyon, l ap vini. Oh, mon cousin Balthazar! My cousin Langisha. Oh, se ki sa? My son Bruno. Oh, c'est mon fils Bruno. Eh, mon associé, Barnabé. Honoré Barnabé. Bruno. Honoré Barnabé. Mettez-vous, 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 mettez-vous. Là, là, là. Voilà. Ah, monchè, mwen tèlman ap tann ou ke m enpasyan, m pa dòmi lannwit, tèlman ap tann kilè pou jou a rive pou m wè w. Ah, my cousin Langisha. Yes. Papa, gade modèl pantalon. Oh, il n'a rien au pantalon. C'est la mode. Ma mode, à moi. Bon, bon, mezanmi, nan ki lang n ap pale? Anglè, alman, ki lang? Kreyòl. Kreyòl. Oh, c'est dommage. Poukisa? Je suis plus à l'aise dans le français. Monchè, m te tèlman anvi wè w ke m pa dòmi lannwit. M ap mande kilè pou rive, kilè pou l jou pou w vini. Se vrè, mwen menm tou. Mais il paraît, monsieur Balthazar, que votre fils Bruno est votre bras droit. Ah, ce bonhomme me suit partout. Disons, nou tankou Senwòk e son chyen. Se sa fè gen anpil moun ki toujou ap rele m Senwòk. Langisha, et madame? Madame se porte très bien. Ah, elle marche avec son nom. Mister Balthazar. Madame Languichatte Desbordues, enchantée de vous connaître. C'est son fils. Bruno. Bon, Monsieur Bruno, Madame Desbordues, enchantée. Mettez-vous, messieurs. Merci, madame. Mettez-vous. Merci, madame. Ah. Monsieur Balthazar, mon mari et moi vous attendions avec impatience. Mon cher Balthazar, mon ami Gilbert Bras, Gilbert Bras m'avait annoncé votre arrivée ici. Ah, vous connaissez Gilbert? Oh! Non, monchè, nou trete de gwo zafè ansanm, men menm li menm Langichat, oh, ouais. Il est toujours bon, hein, quand on est homme d'affaires, de se faire seconder par son fils. Je fais cette remarque parce que monsieur Brenor me semble être très intelligent. Ou tande, papa? Oui, il a beaucoup de mérite. Epi se kon w ap di l. Bon, bon, bon. Je vais vous présenter mes serviteurs, Azibé et Mélanie. An va frape menm sèlman, an va apre aparèt. Oui. Voici Mélanie, petit pas de l'homme, et Pierre Paulina Azibé, mes serviteurs. Nou mèt ale. Nou mèt ale. Eh, Azibé, Azibé. Eh, ou montre malèt mesye yo? Si m al leve kalite malèt lou sa yo, bisiklet m ap kase. Nenpòt lè w bezwen yo parèt tou, se leve ti dwèt ou, pap, pap. Bon, ou anpe, ou anpe. Bon, bon. Ok, ok. All right, all right, ok, ok. Antouka, mesye Baltazar e mesye Brenor, depi n bezwen yon bagay, leve ti dwèt nou, y ap sèvi n. Mwen menm, menm se menm, lè m frape menm, wè, m frape menm, pap, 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 epi yo parèt. Nou voici. Eh, kiyès ki rele yo la? Kiyès ki rele yo? Oh. Non, m tande w bat men w, pap, pap, pap. M bat men la. Ah, wi, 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 bon, bon, c'est pas bon. C'est pas, c'était la première fois. C'était vous, c'est pas, c'est pas bon. Ok. C'est si. Ouais. Oh. Ah. Nou di zam. Mon cousin Balthazar, vous êtes marié? Oh, mon cher Langichat, je suis marié, divorcé, oh, remarié et redivorcé. Ebyen, lè w mouri, ou pral nan paradi dirèk, paske ou deja fè tout penitans peche w sou latè. Et vous, mon cher Malambi, est-ce que vous êtes marié? Oh, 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 mon cher, ce malin n'a pas encore frappé à ma porte. D'après vous, le mariage est un malheur. Le bonheur dans le mariage dépend de la façon dont les conjoints se proposent de vivre. Ah, men menm, m manke marye paske m te fiyanse. Se menm jan ak mwen menm. Enhen. Gen yon fi konprann li te ka pase kòd nan kou m. Ah, m koule. Se sa. Yon bagay se tankou lanmò. Li manke w, men l pa bliye w. Ah! Bon, nou gen bagay serye pou nou di. Gon bri k ap kouri lan Pòtoprens lan, ki di ke ou gen yon entansyon ouvè yon izin. Wi, yo di sa. En réalité, je ne sais pas encore. Je suis venu pour tâter le terrain. Ah, antouka, m tann di sa, m gen eksperyans nan dirije izin. Pa enkyete w. Tout bagay sa yo se sou kont mwen yo pral ye. Ah! Sou kont mwen. Ok. Monsieur Balthazar, combien de jours comptez-vous passer en Haïti? Combien de jours? That depends. Ah, excuse me, ou konn afè angle a. Ah, nou konprann bagay yo, monchè. Si m jwenn avantaj, m ap rete. E w ap jwenn avantaj? Oh! Je suis l'ami de tous les ministres. Ah, men mwen gen kontak dirèk avèk prezidan de la République. Ah! Ebyen, monchè, ça tombe bien. Ah, c'est un avantage extraordinaire. Oui, oui, merci, monsieur. Monchè, monchè, mèsi anpil, mèsi davans. Non, ou pa bezwen enkyete w, nou la. Thank you, thank you very much. Angle a sou ou. Non, c'est l'habitude. C'est l'habitude, monchè. Monchè, se Bondye k ba nou. Non, sa se vre. Oh, oh. Non, pa enkyete w. Avèk nou menm, ou mèt dòmi sou de oreye w. Oh, pa gen pwoblèm ditou. Mais, messieurs, faut pas vous leurrer. Tout n'est pas facile en Haïti. Non, pou nou menm, l ap fasil. Oh, wi, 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 avec nous, tout sera facile. Voilà. Il n'y a pas de problème. Moi, j'ai des précautions à prendre. C'est que papa m milyonè, milyonè! Se dèyè lajan misye ap vini, monchè. Ou konprann menm? Ah, e ou travay di pou fè lajan? Ah, monchè, la se nèg odasye, papa. Oh! Ah, voilà! Oh, oh. Servez-vous. Monchè, oh. Merci, madame. Mezanmi, pito nou tou vini avèk vè nou, paske le dîner est prêt. Oh! Wi, msye Banabe, alò se kat kouvè mwen mete, m te konnen se kat moun k ap manje, donk pa gen manje pou ou. Alò w a ekskize mwen. Sa w ap chante la? Non, se pa chante m ap chante non, sa m di a se sa wi. Ça va? Ça va? Tande sa, passons à table. Kanmenm pa manje? kòmanse a manje, m poko pot manje a Mélanie. M tyen pou fè on ti diskou. Ou pa menm bezwen leve, on ti diskou trè kout. E avan ke w fè diskou a, m gon bagay pou m di. Messieurs, je vous demande de vous décoiffer. Décoiffer, sa vle di décoiffer? Quel verbe décoiffer? Oh, décoiffer, c'est ça! C'est ça, c'est ça. Oh, madame a raison. Je vous en prie, madame. Oh, sa pa, sa pa ka sòti nan tèt mwen, non. Poukisa pa ka sòti a? Ou pa ka vin a tab avèk on chapo nan tèt ou. Men madanm, li pa a tab la. Ah, c'est vrai, il n'est pas à table. C'est vrai, tu n'es pas à table. Bon, je fais le discours. Mesdemoiselles, mesdames, messieurs. Kot madmwazèl la? Septième chapitre la. Septième chapitre. Bon, mesdames, messieurs, y a pas de Kot medam yo? Oh, e mwen menm sa m ye? Ah, c'est vrai. Mesdames, messieurs, dans une joie furieuse et dans un élan sorti comme un boulet de canon de mon cœur, j'accueille mon richissime cousin Balthazar et son fils Brenor, digne héritier du trône, héritier direct du trône. Bravo! Bravo, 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 bravo. Nous buvons à leur santé en disant bravo Balthazar! Bravo Balthazar! Bravo madame! Bravo Brenor! Bravo Brenor! Et aujourd'hui est le plus beau jour de ma vie. Pour les Languichatte Desbordus, pour la famille Desbordus, ce jour est un jour incommensurable, incomparable, agréable, inoubliable. Ce jour a vu deux richissimes millionnaires assis sur ma table pour manger. Assis sur la table? Pour manger. Et prochainement, ils seront assis sur cette table pour compter des dollars. Ah! Et ensemble, bravo! Bravo! Balthazar! Vive Balthazar! Vive Balthazar! Vive Brenor! Vive Brenor! À votre santé. Vive Balthazar! Vive Balthazar! Vive Balthazar! Vive Brenor! Vive Brenor! Merci. Vous mangez maintenant? Apa m wè se tout bon fi a pa mete kouvè pou mwen. Granmoun pa jwe. Kat kouvè, men se sa, pa met kouvè pou mesye Barnabé. Èske nou twouve sa nòmal? Mesye Languichatte, se kat moun m te konnen k t ap manje. Mesye a sot lakay li, fò l manje lakay li. Mélanie, attends un moment. Attendez, attendez, nous devons faire quelque chose. Mais il y a toujours moyen d'arranger ça. Comment on arrange ça? Eh bien, chacun de nous, nous lui donnons une part de notre ration. Et ah, mais c'est ça. Bon, bon, c'est une très bonne idée. Chak moun ap ba l on ti mòso. Voilà, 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 voilà. Bon, moi, une assiette d'abord. Pour monsieur Barnabé. Une assiette pour monsieur Barnabé. Kite m fouye kò m la. Puis-je avoir l'honneur d'être servi par vous, madame? Oui, monsieur Balthazar. Merci. Men asyèt la. Chak moun ap mete, mete dabò pou mesye Balthazar. Tout moun ap mete pou mesye Balthazar. Un petit morceau. Ah bon, c'est bon, tout. Voilà. Sa se pou kiyès? Plat sa se pou ou. Pou kiyès? Ah, se pou ou, se sèl plat m gen, pa gen pi gwo. Je n'ai pas trouvé de plat plus gros que ça. Men mesye, ranje kò nou, ban m pase. Ah, ou gon bagay avè m wi. Men sa, make w. Mon plat est vide, madame. Après, voilà, fini. Il paraît que Barnabé n'a pas d'appétit, hein? Ben, se pa fòt mwen, se ti sa yo ban mwen an ki fè sa. Bon, e, non, m pa ka tann diri a an bagay diri. Attendez, monsieur! M sonje m. Epi tou, lan tout sa y ap ba nou la tou, m kwè sa. Mesye Bruno. Sa yo pral mete pou li la? Ça ne vous regarde pas. Nèg Jakòmè an pale madanm ou wi, ke m asosye w pou l pa fè m wont devan moun. Bon, asosye ki tyen. Écoutez, monsieur Barnabé est mon associé. Je vous en prie. Mon associé doit manger comme moi. Voilà. Un petit plat. Voilà. Ok. Bon. Ah. On ne fait pas de bruit comme ça à table, monsieur Barnabé. Madame, j'ai faim. E Epi ou pa t manje lakay ou? E kote ti nonm yo rele Azibè a pou sèvi, pou ede w? Li pa vin ede w? Msye Langichat, Azibè al prepare ji a. Azibè prepare ji? Kote li? Azibè! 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 Men ou pa bay nou pa w la tou, e chak moun t ap bay yon ti kontribisyon, bay labou piti wi. M regrèt sa pou ou wi menn. Nou kòmanse l deja, menm pou ijyèn, m p ap ka retire ladan l. Azibè! Men yon ti plat konsa, ti 10 plat konsa, se ou wè m voye sa ale. Ah. Wi, lè konsa se pou ranpli pla lakay ou avèk 10 ti plat konsa, epi apre sa w a vin lakay moun. Lè yo ba w yon ti plat konsa, Azibè! Kote ti nonm nan? Ou konn pou ki jan. Mako. Mesye Baltazar, mesye, avèk mesye Bruno, si nou vle double, pa gen pwoblèm non, m ap double nou wi. Non, moi, ça me suffit, n'est-ce pas? Ah, mwen, m ap double. Mèsi davans. Ki bagay sa, monchè? C'est une question de panse. Non, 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 non. M gen gwo pans. Ah bon, bon, bon. Je vois qu'il est spirituel. Ebyen, mesye Bruno, ou mèt double otan de fwa ou vle isi a. Ah, ou mèt double. Mande manje. Ok. Bon, changeons de conversation. Monsieur Balthazar, Madame. Comment trouvez-vous le mets? Oh, succulent, délicieux, franchement. Appétissant. Au goût. Oh, faut dire, mon cher. Konpliman se pou mwen li ye. Se ou menm? Kisa? Poukwa? Paske se mwen ki prepare manje a. Oh! Konpliman, bèl ti demwazèl. Merci, monsieur. En parlant de manger, lorsque j'étais dans mon chambre garçon. Oh! Mon chambre garçon menm. Non, je comprends ce qu'il veut dire. Ça veut dire quand il n'était pas marié, n'est-ce pas? Oui, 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 oui. Quand j'étais pas encore marié, chambre garçon. C'est moi qui préparais mon mets, personnellement. M prepare mè m pèsonèlman, succulent. Lè m di sa, ah, m te konn kwit manje. Et après, vous avez pu manger? Oh, m te konn mè, se te pwason. M foure diri nan pwason an. Epi mete piman, pwav, echalòt, ann etwale. Oh, se te koupe dwèt. Wi, an palan de koupe dwèt, m pa janm bliye ke w te prezante m on frè w dwèt li te koupe. Oh! Alò, si nou vle, m kapab fè mè a pou nou demen, m a kwit li pou nou. Oh non, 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 Oh, gras! Oh! Ah, men nou prepare espesyalman pou lè sen. Ki sen sa a? Non, moi, personnellement, je n'aime pas le poisson. E Bruno sen. Mwen menm, depi yon lè m te manke nwaye, m pa janm manje anyen sot nan lanmè. Si w vle double, double otan de fwa ke w vle avèk mwen, nan pwoblèm. Nan pwoblèm. Ok. Men mwen, wi. Men qu'est-ce que ça veut dire, hein? Se pou mwen pare nou di men ou. Se jodi m ap fè nou kòman la. Tout tan sa ou pran pou fè yon ji? Mwen m konprann se dòmi l al dòmi, wi. Se nan ji a menm, wi, te. Ah, se yon ji espesyal, wi, m ta fè. Ah, men se ji sa m t ap tann nan. Men wi. M pa janm tande ke Azibe konn fè ji. M konn fè ji, poutan m ta fè yon sipriz. Men se yon ji espesyal, wi. Se pa ti moso ji, non. Men se yon envansyon. E kouman yo rele ji a? Yon ji popouri. Popouri, premye fwa m tande yon bagay konsa. E sa k ladan l? Ki konpozisyon k ladan l la? Se yon pakèt konpozisyon, wi. Se yon ji chadèk melanje ak ji sitwon, papay, kowosòl, sitwon, melon, bètrav. Mete sòs tomat. Oh, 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 oh. Sa k pi grav, se ke m mete 3 ti pense poud a tire ladan. Poud a tire? Ebyen, se yon bonm l ap ba nou la a. Al chache l, al chache l. M pral chache l. Ou konnen? Oh, anana, pwav. Mais ça, c'est une bombe! Mezanmi, Azibe, kot Azibe? Oh, oh. Azibe, sa k pase w? Sa w genyen? M tande yon bonm. M goumen. Oh! Azibe, se pa se jou w la ki eklate? Wi, men m pa di w se 3 priz poud a tire m te mete. Ebyen, dòz la te twò fò. Bon, m pa konprann anyen non. Ou leve granm maten an, w ap fè lekti, Pandansetan, gon milyonè ap kouche lakay ou a epi ou pa gen 5 kòb pou ba l manje maten an. Sa pou m fè? Sa pou m fè? Oh, alò w alèz. Ou annik rete w di, sa pou m fè? Sa pou m fè? Ebyen, sot nan lari a al prete kòb. Mwen di prete kòb. Twou mè twou son bouche. Oh! Bondye fè, talè konsa, Baltaza prale, milyonè a prale, l ap kite kòb lan men m tou. Hein? Oh! Oh! Eskize m! M pèdi pòt bathroom nan. Bathroom, sa vle di bathroom nan? Kote m benyen? Twalèt la? An pòt, twalèt la se anfas. Non, non, anfas lòt bò. Se pa isi, kote misye prale. Oh, thank you, thank you. Oh. Se kiyès? Mélanie. Mélanie. Antre. Langichat, Mélanie, ou antrave. Ou antrave pou ki, madanm? Alò, madanm, m vini bonè, pase m ta renmen al nan mache a bonè pou manje a pa pare ta. Se pa pèsonn pa reponn mwen. Mélanie, msye Langichat pa gen 5 kòb. Li depanse tout lajan l pou l te fè preparatif pou kouzen l milyonè la, Baltazar. Msye Langichat pa gen 5 kòb? Kòmsi msye Langichat ta depanse tout kòb la, 800 dola? Wè! Kouman w fè konn se 800 dola m te gen? Kouman w fè konn bagay konsa? Oh! Ou p ap sot la san w pa di kouman w fè konnen ke se 800 dola m te gen? Bon, m konnen ni Melani ni Azibe p ap pa konnen konbyen lajan w gen. Oh! Sa alò? Pou w gen kòb pou n voye nan mache. Di, pa pale avè l. Pale avè l, sa pou m di l? Pou w degaje w ba l lajan pou l al nan mache? Paske nou pa ka rete pou nou pa fè ni dejene, ni dine. Mwen, m pa ka al prete kòb, kote m sot al prete kòb? Tou mè tou son bouche, m te di w sa deja. M pa gen kote m ale. Epi Bondye fè m pral gen kòb lan men m, kouzen m milyonè pral pati, men si l ap kite kòb lan men m, m pral gen kòb lan men m, wa wè. Se lajan wi y ap tann nan men w pou bay la, pou y al fè dejene avèk dine. Se sa yo di w. Si w vle m a met sètèn choz an pratik, m a fè w wè m gen lajan wi. Sa w pral fè pou w gen lajan an? M pa sipoze ke se kot kouzen w nan w prale pou al mande l kòb, pa Oh non, m pa pral mande l. Paske m sipoze li ta pran w pou mètdam. Non, m pa pral mande l kòb. Ah non, m pa pral mande l kòb. Men se milyonè li ye. M konn sa m pral fè. M pral parèt devan li. Lè m pale avèk li, m di l non, n ap pral prepare manje pou ou. Depi jan m di l sa, l a konnen fò l fè yon jès kanmenm. Kòm jantiyòm, l ap di men. Epi l ap bay kòb pou manje a. Kisa w di la a? Sa m di la a? Kòmsi ou kwè w ta pral parèt sou msye a pou al mande l prete kòb? Se pa mande m ap mande prete, li pa pran. Lè fini pou l pran w pou mètdam? M pa pral mande prete kòb. Men m konn kouman m ap parèt sou li, epi li menm ankò l ap santi fò l bay kòb la. Ah! Oh oh! Se vre. Kote w pran sa w ap di a la a? Men kote m pran li. Ah! Men, men. Nan yon liv? Ah! Men. Men, wè tit la? Le livre de Barnabé. Pa liv Barnabé non, se yon gwo otè ki ekri liv sa. Comment déplumer un millionnaire. Wow! Se sa m pral met an pratik sou li. Ha! Sa m ta renmen wè l. Ou ta renmen wè sa? Kòmsi ou ta renmen wè ke m mete sa an pratik epi l ban m kòb. Se sa m ta renmen wè wi. M ap vini. Tann mwen la, m ap tounen. Se vre. Rete gade pou wè. Oh! M ap tann pou m wè. Bravo! Mélanie. Wi, madam. Kouman w te fè konnen konbyen kòb msye Langichat gen? Oh! Men madanm, msye Langichat s on moun ki pale tout lajè bouch li et les miens ont des oreilles. C'est vrai. Ah, kouzen! Mon kouzen! Ça va bien, hein? Oh, m te vin wè kouman w pase nwit la. Monchè, agréable. Très agréable. Ah bon, ça me fait plaisir. Epi monchè, se lakay ou ye, ou pa bezwen jennen w ditou. Tout sa w bezwen, w ap jwenn li. Se lakay ou, pa jennen w menm. Je ne suis pas difficile. Je ne me gêne pas, mon cher Richard. M konnen w p ap jennen w. Non, men monchè, mwen pale sèvitè m yo, m pale Melanie, m di l se nan kabann pou l pot dejene ba ou. M di menm kafe w se nan kabann. Men yo neglijan, sèvitè sa yo. Mais parfois, c'est pas de leur faute. Non, sa se fòt li. Non. Kouman w ta vle pou m bò l parèt maten an, pou l di mesye m pral nan mache, hein, e m di l depi lavèy, e mwen m sa chèk m sèvi, m pa sèvi ak kòb. Bon, sa fè l, m ap ba l yon chèk pou l al nan mache la, la demele l, chanje chèk la. Eben, moi également, je me sers de chèque. Men m twouve sa dwòl pou oblije a bon bòn lè mache avèk chèk, se pa posib. Ah, m ta ba l leson. Non. Ebyen, ou konn sa n ap fè? Pa fache, non. Pa fwase. M gon ti likid la, m mèt ba ou li. Likid? Non, m pa bwè alkòl. Mèsi. Non, monchè, se pa likid, monchè, se pa alkòl. Se lajan. Ah, lajan, wi. Ou rele likid. Pou 50 dola konsa, sa pa ta ede w la pou jounen an? Oh, kòmsi pou ta ban m kòb, pou m pran kòb nan men w pou fè manje? Ah non, non, non. Oh, Baltazar. Ah, non, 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 non. Oh, non, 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 gade, pa fè m sa. Pa fè, Baltazar, pa fè m sa. Pa jennen, monchè. Madanm mwen fache. Antre nou. Madanm mwen fache. Oh, non, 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 tann, tann. Mon kouzen. Alò, lè m di w sa, fi m konn kouman m pale ak tout. M pa konn kouman m, m pa konn kouman m di sa, li pa fache. M pa konn, oh, oh, oh. Ok, sa fè m plezi, sa fè m plezi. Sa te fè plezi. Monchè, sa m fè plezi osi. Donk, depi m di sa, l ap konnen ke mon cousin Balthazar m'a donné de l'argent comme contribution pour la nourriture. Ah, monchè, m ap kontan. M ap... Oh, c'est ton fils qui... Wi. Epi, non, epi alò, c'est ma contribution, wi. Non, je sais. Ah, c'est ma Ta contribution. Non, je vois, gon tèt mwen parèt la, moun, chat. Oh, bonjou, mon oncle Richard. Bonjou, Bruno. Ah, w ap bay papa m lajan? Non, se pa papa w non m ap bay kòb la, se papa w ki ban m kòb sa kòm kontribisyon manje jodi a. Oh, e regrèt mwen pa t la. Oh. M ta bay pa m tou. Oh, w ta bay tou? E ou pase yon bòn nwit? Ben wi, mwen te kouvri. Oh. Men nou pa t ka dòmi avèk marengwen. Bon, alò, tande non, gon bagay pou m di nou, m pa difisil mwen menm, e m konnen w pa difisil tou, di m sa n ta renmen manje a midi a. Mwen, m pa gen pwoblèm, nenpòt kèl pla. Nenpòt kèl pla, nenpòt. Ou pa ka di nenpòt. Ou te di w gen dèzan ou pa manje krab. Men bon, krab. A midi a m ap fè krab pou nou. Monchè, lè w pa gen anyen pou di, fèmen bouch ou, tande. Bon, oke, krab, krab, krab ce soir. Ce midi. E, m bezwen w kouzen Languicha. M gon bagay enpòtan pou m di w. Wi, wi. Ou konn sa k rive la, m gen pou m pati. Kankou w konnen, m gen pou m pati. Kilè? Yo telefone m d'urgence, il fò m al Nouyòk. E kilè w ap pati la? Monchè, m ap pati demen apremidi. Demen. Avèk regrè, franchman, ou konnen, kesyon biznis la. Son vizit doktè. M pa kapab, franchman. Epi avoka m nan telefone mwen, l fè m yon kout fil rapid, li di mwen, se pou m antre d'urgence. M konprann w ap pase tout semèn la avèk nou. Non, monchè, avèk regrè, avèk regrè. Sepandan, Languicha, m gon pwopozisyon m ap fè ou. Wi. Franchman, m ta santi m fyè si w ta aksepte l. M ta renmen aswè a menm ke m envite w al nan yon gran restoran al dine avè m aswè a. Oh! Monchè, m kontan. Mèsi, mèsi bokou. Mèsi davans. Oh, w ap envite madanm mwen tou, mwen tou. Pou m pa ta envite charmante fanm ou sa a? E mwen, papa? Ainsi que Barnabé tou. Barnabé? Oh, Barnabé, E mwen, papa? Ou p ap mennen m nan dine a tou? Ah, monchè, il fò w ta sispann fè m wont. Ou fè twòp grimas. Non, m ap kondui m tankou yon ti zanj. Enben non, kounye a m pa kwè l ap fè anyen mal, an di misye kòmanse korije. Ah. Mwen l fè yon ti amelyorasyon. Antouka, si pou m mennen w, se pa mwen k ap mennen w. Konnen ke se Languicha ki envite w. Wi, wi. Alò mwen di mèsi. Oh, mèsi mon oncle Languicha. De rien, de rien. Ah, si pa t gen solèy nan pye w, m ta bo pye w. Bon, tout ki pral kontan. Men, m twouve msye Languichatte mize. Kouzen Lando pa ba l kòb la, li wont tounen. Sa ta twò fasil. Epi, men nan liv l ap etidye tout lajounen an, wi. Men liv ki ba l espwa a, wi. Sa a, wi, ki ba l espwa pou l pran lajan nan men milyonè a. Ou wè jan s on nonm ki kapab? Oh! Kounye a, kouzen milyonè w la genlè pa vide kòb sou ou? Ou annik chita, ou resite yon paj liv sa a ba li, epi kòb vide sou ou! Egzakteman! Men kòb. Men lajan. Men lajan. 50 dola, contribution pour la nourriture d'aujourd'hui. Men degaje nou, ban m monnen. Ah! A pa l jwenn kòb vre? Se pa msye Languichatte vin avèk kòb? Enben liv la bon! Hein? Ki liv sa? Kòman w fè konnen gen liv? Bon, antouka, jodi a se pou kwit krab a midi a. Oh! Degaje nou, kwit krab. Krab menm? N ap fè krab menm, se pitit milyonè a ki mande krab. Kote w pral jwenn krab la? Hee, bon kote m pral jwenn krab la? Oh! Ki afè de krab sa? Kounye a, pèsonn moun pa kontraye m nan lekti m. Le déplumage d'un millionnaire se fait systématiquement. L'essentiel, c'est d'employer les effets machiavéliquement. Vous connaissez, oui. Monsieur, madame, madame. Oh, papa. Sa nou lòt, nou sa nou bèl bagay. Ayiti, wi. Attendez, monsieur, ça veut dire. Et vous, asseyez-vous de ce côté-là. Vous prenez, avancez. Epi, monchè, pa fè wont, monchè. Ah. Magnifique, hein. Ah. On dirait que je suis à Acapulco. Ah, mon cher cousin, je crois que vous avez fait erreur parce que ça fait plutôt penser à Saint-Tropez. Ah, ça fait penser à Saint-Tropez, où ça ? Oui, en France. Ah, ça fait penser à Saint-Tropez en France. Là où s'amusait Brigitte Bardot, justement. Oh, oui, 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 oh. Ici, la Madère. Oui. Mais la Madère, c'est à Saint-Tropez, à Pétionville. On était tout près, là, hein. Ça va pas. Santé. Le voici, l'agneau si doux, le... Qu'est-ce que cela signifie ? Ou pi mal pase Brénor. Sa m pa renmen avè w la. C'est pas là qu'on met une serviette. Oh, oh. Oh, oh. Non, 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 non. Qu'est-ce que ça signifie ? Attendez, oh, attendez, ça veut dire, c'est pas possible. Ah. E timoun ou ye. Granmoun manje avan w. Sa se abi sa wi. Sa se abi. Monchè, si w di w bon, kòman fwa li? Mais on ne fait pas ça à table, non? Wi, men dans ce cas-là, pye kout pran devan. Mesye, mwen tout. Pye kout pran devan. Wi, men byen nan devan yo. Non! Ça ne se fait pas à table. Ok, ok, ok. Non, on ne fait pas ça à table, j'ai dit. Kounye a m pa wè, m pa tande. Et on recommence d'abord. Kisa m wè la, monchè, hein? Se konsa w ap manje kay moun yo la? La prochaine fois m ap vwayaje ankò, m p ap mennen w. Oh! Fè m wont, monchè. Se sa m ap di. Fè m wont. Oh! Sa m fè la? Yo di m p ap pati avè w ankò. Monchè, quel fils, mon Dieu! Quel père! Mais moi, je le trouve mignon. Moi, je le trouve sympathique. Tiens, Madame Laguichatte, est-ce que vous avez bien mangé? Oh oui, monsieur Balthazar, et merci. Moi aussi. Oh, merci, monsieur Balthazar. Oh, ça a été un plaisir pour moi. Ah, merci beaucoup, monsieur Balthazar. Je demande la parole. L'addition. Non, non, merci. Merci. Comment, c'est seulement ça? C'est bien peu ici. C'est combien? Seulement 60 dollars. 60 dollars seulement? Oh, pour tout ça? Oui. Oui, mais mon cher cousin, est-ce que vous savez, ordinairement, je sors avec mon carnet de chèques, mais Mais qu'est-ce qui est arrivé? Sa vle di la? Je l'ai oublié. Et je ne sors jamais avec de l'argent liquide. Kòman sa, li pa gen lajan likid sou li a? Sa vle di la, sa vle di la. Oh, oh, gad on ka. Sa n ap fè? Epi, se pa chè, 60 dola sèlman, pa ka pran sa pou 60 dola sèlman, sa n ap fè? Sa n ap fè? Sa n ap fè? Eben, y a un plan? N ap vini. À tout à l'heure. À tout à l'heure. Gad on wont. Konbyen kòb ou genyen? Konbyen kòb m genyen? Kòmsi ou vle di se li ki pou ta peye? Langichat, ki jan ou menm, monchè, Langichat, ki jan ou pral sòti la? Konbyen kòb ou gen sou ou? M pa kwè se sa k nan tèt ou pou ta konprann se mwen ki pou peye. Langichat, konbyen kòb ki gen sou ou? Nou pral fè paj 28 nan liv la. M gen 40 dola sèlman m rete nan tout 800 dola mwen tout m te pran. 40 dola sèlman. Konbyen kòb gen sou ou menm? Se 60 dola. Bondye fè l pa chè lan Matrag. 20 dola. 20 dola. Jis. Jis. Konbyen sa va fè? A kisa, a konbyen m ap tounen lakay? Non, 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 ou pa bezwen enkyete w. Pa bezwen enkyete w. Misye prale demen n ap pran kòb sou li. Men se sa sèlman m genyen. Sa pa pwoblèm, sa pa pwoblèm. 40 dola men. Non, n ap ba li, n ap ba li. Poukisa n ap ba li la? Poukisa se nou pou peye la? Non, fò nou peye, Langichat. Pou nou montre prestans lan toujou prestans gran nèg la. Fò l konnen n gen lajan. Nou mezire nou, n ap pati demen, petèt sa k ap fè l ba nou plis kòb. Ou pa janm konnen. Fò nou fè kèk aksyon pou nou konprann. M ap konn kouman m. Ok, nou pati. Bon. Ah. Tout est réglé. Tout est réglé. Bon, Barnabé et moi, nous payons l'addition. Mais c'est pas possible, puisque c'est moi qui vous ai invités. Ah, non, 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 non. Non. Bon, ok, bien. Nous payons, c'est un plaisir pour nous. Non, en tout cas, de toute façon, arrivé à la maison, je vous remets l'argent. Ah, non, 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 Immédiatement. non, non, non. Ah, j'y tiens absolument. J'ai bien raison, j'y tiens absolument. Non, tenez, faites ça. C'est un plaisir. Ah, pour moi, c'est un déplaisir. Hein? Oh, c'est un plaisir. Oh. Oui, mademoiselle? 60 dollars. Eh bien, bon, on s'en va. On s'en va. Madmwazèl, manje a tèlman bon, m kwè fòk m ba w kontribisyon m kanmenm. Oh, sa se on vakam. Sa se on moun k ap rele anmwe. Oh. Ne t'affole pas, Langichat. Ce bruit provient de chez les voisins. Chez les voisins. Sa m kwè se on chyen k ap jape. Oh, oh. Oh, m pa kapab wè sa. Eh bien, va voir. W ap di m va voir, men m pa konn sa k ap rele a mwen menm. Ou pa kwè l ta pi bon mwen lè m ta pale avèk fusil de chasse mwen. M ta pran fusil de chasse mwen, m parèt sou. Mwen konn sa l ye. Mwen menm ou menm, se pa fusil de chasse m ta pran non. M ta prefere pran yon wouzi. Wouzi, ou toujou ap mete moun nan betiz wi. Oh, men se pa sone la. Ki skandal sa, Mélanie? Se dwe nan vwazinaj la, m pa kwè se nan kay isit la. Ki vwazinaj sa? Yon bri gonfle konsa nan kay la. Fòk nou al wè. Eh, eh, sa nou kote nou prale nou prese konsa? Enben, msye Langichat, m kwè se menm kote avèk ou, paske skandal sa pa ka kontinye. Ki skandal sa nou ye la? Yon skandal fòmidab! Enben bon, mwen m fè bò isit, m ap fè isit. Fòk jwenn eskandal la fè isit. Sa ye la? Ah, ah. Infernal! Sa k pase? E pa te la, m pa Monchè, depi maten m la, m t ap tann. Ou konnen nou gen randevou avèk Baltazar. Baltazar sòti, e sòti bonè, m pa fè l kou ap antre. Baltazar al labank. Labank? Li met kòb labank, wi. Ah! Li te di m ke li te mete anpil kòb labank. Sa enteresan. Trè enteresan. Oh! Msye Langichat, ann al wè a non. Ki skandal sa? Se sa m pral wè la, wi. Se sa m pral wè, men n ap depeche nou al wè sa k genyen. Ann al wè sa k genyen la. Men oke. Enben, kilès k ap pran devan? Mwen menm, sa se on ka. Mwen pral al wè li. Kilès k ap pran devan? Nou pral wè. Mwen pran devan. Ou se mèt kay la, se ou k pou pran devan. Oh. Banabe. Se ou k pou pran devan. Ne jouez pas avec les choses sérieuses. Depi lan ka sa ou wè misye Langichat ap pale franse, li kare. Kare. Kare vre. Bon, m ap pran devan. Bravo! Ay! Oh! Misye Langichat, se la m tande vwa. Nan sal de ben an m tande vwa. Ebyen, se mèt kay la k ap chante. Ebyen, se pou n al wè. Se Langichat. Oh, mezanmi, eskize m wi. Se konsa wi. Li pa pran 2 jou fò m chante. Tout fi renmen vwa m. Mèsi anpil wi pou aplodisman nou yo, pou akèy la. Fòk nou fè yon bagay pou fè l pe. Msye Langichat, se pou annik parèt kote l di l sa kareman. Non, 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 non. Nou pa ka gate afè nou, nou pa vin gate afè nou. Paske yon milyonè, ou pa trete milyonè menm jan ak tout moun. Ah wi, wi. Ou kwè sa? Paske nou ka bezwen l yon jou. Alò ki fè, paske l milyonè, se pou nou kite l fè nou lalwa? Paske l milyonè, epi pou nou annik rete kareman l pran labou l pase nan figi nou? Oh, non, nou pa di sa. Men la nou soti pou l gate afè nou. Antouka, Banabe gen rezon. Un millionnaire est un être à part. Pa ka trete l menm jan ak tout moun. Se pou nou anplwaye les moyens souples. Ki mwayen soup sa a? Msye Langichat annik parèt kote nèg la di l fèmen bèk li kareman. Oh, non, non, non. Non, non. Chèche plan, chèche plan. Ou jwenn yon bagay? Ou jwenn? M jwenn yon bagay. Ah! Mwen jwenn yon bagay. Mwen jwenn mwayen pou m fè misye pe. Wi. Ou jwenn mwayen pou fè l pe? M jwenn mwayen pou m Kouman w ap fè l pe la? Ou konn sa n ap fè? Bon, ou konn sa n ap fè? N ap leve vwa l tou, n ap chante byen fò e n ap kouvri vwa misye. Ah. Kouvri vwa nèg sa. Se pa bon? Bon, ti vwa nou tou pase pou kouvri vwa nonm sa. M dakò sa. Epi baka nan t ap pi rèd tou. Bon, m konn sa m ap fè. Ou konprann? Wi. M ap vini, tann mwen. M ap chèche mwayen m fè misye pe. Sa nou pral fè la? Sa nou pral fè? Non, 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 fò tann, paske toujou gon dènye plan. E Azibè a mil choz dans son sac. Wi, wi. Mil trucs. Ann tann. Wi, wi, wi. Misye Bernard, bon savon espesyal m pot pou ou. Oh, eskize m wi, misye. Eskize m, misye Bernard. Oh, oh, non, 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 non. Oh, non. Non, non. Oui, mon cher cousin Langichat, toutes mes démarches ont bien réussi. Très bientôt, je compte ouvrir à Port-au-Prince même une grande usine. Ah, oui, une usine. Sa, monchè, bravo. Eh bien, je serai directeur de l'usine. Bravissimo. Je serai directeur général de l'usine. Eh bien, tout ça fait partie de mon plan. Et vous serez mes plus proches collaborateurs. Ah. Et d'ailleurs, m pa vle fè konkou tout bann milyonè ayisyen sa yo, ou konprann, ki olye yo envesti kòb la nan peyi a, pou yo ta bay pèp la travay, mete wout, mete travay, mete izin, yo prefere al gaspiye kòb la nan bank swis. Yo al dòmi. Y al voye kòb la dòmi nan bank swis. Yo voye dòmi nan bank swis. Ou gen rezon. Sa pa ladan. Men menm avèk Langichat, se responsab ou isit. Tout kòb w ap voye pou konstriksyon izin nan, se Langichat oubyen men menm pou bay. Kòb, fè chèk la sou non pa m oubyen non Banabe. Ou konnen ke men menm avèk Langichat, se responsab ou isit. Reprezantan w. Donk la, ou pa bezwen enkyete w, ou mèt voye konstriksyon, kòb konstriksyon izin nan bay Langichat oubyen men menm. Wi, m ap voye chèk la ba nou. E mwen alò, mwen pa konte? Ah, monchè, m pa pran chans avè w ditou non. Ditou, ditou. Parce que tu es trop jeune, tu es trop enfant. Oh oh. Mais Banabe est aussi jeune. Ah non, ou wè bab nan figi mwen. J'ai de l'expérience. Experience what? Oh oh. Oh oh. Pito di misye eskize nou pou sa pale. Pito di eskize nou pou sa pale. Wi, pou nou pale afè. Ah, fè soti ti moman pou nou pale. Se pitit ou. Monchè, ou konn sa k genyen? Pito w sòti. Wi, papa di eskize m ti moman. Pito w sòti. Paske m gen m pale a mesye yo la, gen bagay ou pa ka tande. Ale non. Le fils de millionnaire traité en parent pauvre. Fè vit, fè vit. Gen bagay serye pou nou pale la. Ok, bon, all right. Wi. Alò, nou di zam, nou di zam. Ouh, ala fi konn fè manje. Mes compliments, hein, ma chère. Merci. Mwen tèlman sansib pou bouch mwen, mwen te di fò m te rankontre w de fas pou m te di w ke rèv mwen se pou m ta viv ak yon fi ki konn kwit manje byen. M genlè jwenn li. Kòmsi ou ta vle di ke ou, sa w ta vle di la? Ah! Ou konprann? Kòmsi ou ta vle di ou renmen mwen? Se sa menm! Si w ta asepte tabli ak mwen, ah, m t ap vide anpil grennbak sou ou. Msye Breno, se nan betiz w ap pase m. Oh oh! Nan betiz? On bèl kreyati tankou w? Ah, ah non machè. M pa ka pase w nan betiz. Epi papa w pa t ap janm aksepte m? Papa m? Papa m pa ka chwazi fi pou mwen. Ah, machè! Bon, yon pitit milyonè kou ou, ou ta va chwazi yon fi nan lelit la? Alò se nan ti malerèz tankou mwen, se nan mwen ou ta wè. Oh oh, se ti malerèz la menm mwen vle. Se li menm. Mwen ka ekri anglè pou pou yo. Ou wè m konsève lèt ou a, m mete l la kòm souvni. Ou te konsève lèt mwen an? Oh, anglè m pi renmen, sipoze w di konsa, When I see you in my rib, when I make dodo. Mwen ki te ekri sa. In my rib. Mwen menm ki te ekri sa. Wi, wi. Non, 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 non. Gen lèt la la. Monchè, daprè mwen menm, se Bruno ki pou ekri. Paske m pa p ekri w yon kalite anglè konsa. Kouman Bruno ta fè sa? Monchè, a pito m rele misye. Kote Bruno? Vin non! Bruno! Oh! Papa m ap rele m. Oh, m ap vin. N a gentan kontinye konvèsasyon, oke? Bye bye, baby. I love you, darling. Kiss, kiss, baby. Wouyy. Mélanie, yon pitit milyonè ta soti pou tabli avèk ou. Ah, Mélanie, prends ta tête. La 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 la. Esplike w. Men mwen, papa. Non, se pou esplike w. Mete chita, mete chita. Vin chita paske. Esplike w. M pa tande w al mete yon angle. Wi, paske kalite angle m te wè nan lèt la, m te santi ke jan papa w pale franse a, se pa li fè l, li di m daprè li menm se wout pou, sa k pase la? Kisa te di nan lèt la ankò? When I make dodo, Monchè, si w pa t pitit gason, m te fout ou gason! Ou gen chans. Monchè, se pa fòt mwen non. M wè sa. Eskize, m wè sa. Eskize. Jodi a se gran jou a! Milyonè a prale! La prale. Pou pi piti menm 200 dola fò l ba nou. Se sa m panse. Jan m byen sèvi moun sa yo. Dizon menm si l pa 200, menm si l 150. Wi, fò l 200. Fò l 200. Fò l 200. Paske mwen menm, lè m t ale lakay, ou sonje lè m t al lakay la, gon on bèf ki toujou fè bon pòte pitit. Li te plenn, m voye di lakay la konsa, kenbe ti bèf la nan vant la pou mwen, m ap voye achte l. Ou konprann? Pou bagay lan ka miltipliye. Bon, e mwen menm? Depi prè de 4 mwa, m pako janm voye anyen lakay non. M pa janm gen okazyon m voye anyen lakay non. Non, enben, w ap voye demen si Dye vle. Bon, se kounye a avèk okazyon sa prezante, okazyon milyonè a la pou m wè si m a voye yon ti bagay achte yon bèt lòt bò. Dènye fwa, se kouzen m nan ki te vini, m te ba l yon 10 pyas sèlman. Se sa sèlman m te kapab fè. Mwen menm, men kounye a, m kwè okazyon sa prezante a, milyonè a, pa gen pwoblèm. Mwen se premyè fwa nan vi m m pa pral touche gwo lajan konsa wi. Koute non. L ap toujou, l ap ka ban nou 200 dola. Non, alò mwen menm. Menm 150. Wi, si l pa 200, menm yon 150 dola konsa, fò l ba nou. Paske mwen menm, m fò m gen de twa ti dèt. Ti bagay ki pa gwo. Mwen menm tou. Men kanmenm tou, alò fò m sere yon ti bagay. Mwen menm tou. M gen vye kostim mwen la pou m chanje tout bagay sa yo. Men wi. Paske mwen menm, m wè yon pakèt, ou pa wè pakèt bèl wòb yo ki kwoke nan pèpè a? Men wi, m wè yo. Ha! Mwen menm pitit mwen, m ta pral touye tèt mwen nan yo. Mwen menm, m ap lage kò m lavil la, la, se dechèpiye m ta dechèpiye lavil la. Yes, I will be there on time. Okay, thank you. Oui, chère. Très contente de te parler. Bye bye. À la prochaine. Ciao. Ah. Le millionnaire Balthazar prend vol cet après-midi. C'est une très bonne nouvelle. Sa k bòn nouvèl la? Sa k bòn nouvèl la? Ou konprann sa k bòn nouvèl la? Balthazar pran vòl cet après-midi, sa siyifi ke avan l ale, l ap ban nou mago a. L ap ban m kòb. Avèk kòb la, m ap peye 800 dola ke m depanse a. Pou ap pede ban m tèt chaje chak swa pou tèt sa a, m ap peye 800 dola. M ap achte tout sa m bezwen, epi m ap mete rès kòb la labank. Ha! Sa, ou ta resi fè yon bèl bagay ak yon bon bagay nan vi ou. C'est une très bonne idée. Wi. Antre. Mezanmi, vin wè. Vin wè, sa se bagay pou n wè. Vin wè. Vin wè. Ha, ha, ha. Vin, vin wè, sa k ye la? Ah, al wè pa. Al, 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 mwen menm pa janm nan grimas. Al, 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 wè. Monchè, w fè m pale twòp. M p ap ba w senk. O, men papa, m gen bagay m bezwen achte isit. Plis m gen chanm kay mwen pou m peye Nouyòk. Menm yon 100 dola pou ta ban mwen, a, sa 100 dola ap fè mwen? Epitou, tout moun isi yo konnen se pitit milyonè mwen ye. Menm pou sove aparans. Monchè, gade non Bruno, ou twò parese. Ou twò parese. Fò mwen al travay tou pou w ka met kòb nan pòch ou. Bon papa, ou mèt ban m 2000 dola, ou pa bezwen ban m anyen ankò. M p ap ba w senk. Waw. Bon, poko. Ou mèt ban m 1000. Ou mèt fè sa w vle, m p ap ba w senk ankò. 500. Monchè, pa senk. Waw. M deja di w m p ap ba w senk. Menm 500 dola ou ta ban mwen? Monchè, m p ap ba w senk. Qu'est-ce que vous faites là? Oh! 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 Non, ban mwen li. Eskize mwen, se yon ti pase m t ap fè la. Bon, mes chers amis, je vous suis réellement reconnaissant du séjour agréable que j'ai passé avec vous. Ah, oh, mon cher, ça fait plaisir. Cependant, je pars avec regret, mais je dois revenir immédiatement, le plus tôt. Ou konnen, lakay mwen, se lakay pa w. Mais vous vous êtes très bien comporté ici durant votre séjour. Oh. Mes compliments, monsieur Mes compliments. Balthazar. Merci, je suis flatté, madame Laguichatte. Et votre fils aussi? Oui, s'est bien comporté aussi. Ah oui. Dieu. Ouais. Excusez-moi. Qu'est-ce que ça veut dire? Wi. Mwen, n ap regrèt, n ap sonje, n ap regrèt. Entre autres, mon cher cousin Languichatte, oui, j'ai une surprise pour vous avant de partir. Ah. Avant de partir, je tiens à offrir un cadeau spécial à chacun de vous. M ta atann mwen sa. M ta. Oui. Attendez-moi, n'est-ce pas? Oui, non, non, juste le temps de. Oui, d'ouvrir la valise, oui, de prendre le, voilà. Non, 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 c'est une surprise. Une surprise. Ah! Oh, ah, se kanè chèk. Bon, kanè chèk. Ah, Excusez-moi, c'est un petit peu confidentiel là, n'est-ce pas? Bah, bah, ouais. Bon, alors d'abord, oui. D'abord, Madame Languichatte, n'est-ce pas? Oui, les femmes d'abord. Oui, excusez-moi. Languichatte de Bordus. Madame Languichatte de Bordus. Madame Languichatte de Bordus. Oui. Je vous en prie, chère madame. Gentil à vous, monsieur Balthazar. Merci. Tout à fait. Ensuite, le maître de Céans, n'est-ce pas? Ah, oui, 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 oui. Avec tous mes remerciements, mon cher cousin. Merci. Je n'oublie pas mon collaborateur immédiat. Ah. Merci. Bien. Mon cher cousin, je ne tiens pas à m'arrêter là. Je vais plus loin. Oui. Je tiens à remercier spécialement vos dévoués serviteurs. Ah, Azibé, Mélanie. Azibé, Mélanie. Bon, ben, Mélanie, Azibé. Azibé, Mélanie, nou te deja la. Wi, nou te konnen Mesye Balthazar vle fè yon jès avèk nou avan l pati. Wi, nou te konn sa. Bon, mete la, mete la. S'il vous plaît, c'est Mélanie comment? Mélanie Petit-Feuille Delorme. Premye fwa mwen resevwa chèk. Merci. Pierre Apollinaire Joseph Azibé. Avec mes remerciements. Merci. Premye fwa m ap touche chèk nan vi m. Mwen tou. Wi. Ça, c'est l'heure de l'avion, Ah, hein. fò pa rate avyon. C'est l'heure du départ, je dois partir de toute façon. Oui, l'heure est presque arrivée. Minuit. Bon. Alors, bon, je m'en vais, excusez-moi. Ah, ne vous inquiétez pas. Ah, bon. Je m'en vais. Monchè, avèk regrè. Au revoir, cher cousin. Mon cher collaborateur. À bientôt. Ah, oh, à bientôt, mon cher cousin. Ah. Mille merci. Au revoir, monsieur Balthazar. Au revoir, monsieur Balthazar. Au revoir, Au revoir, Bruno. Au revoir, monsieur Bruno. Monsieur Balthazar, joyeux anniversaire, bon voyage. Bye bye, monsieur Balthazar. Ah, ouais, Bruno, n ap wè chèk, youn apre lòt. Poko wè chèk la. Wè l pli vye. Dabò, Mélanie, konbyen, konbyen, bay? Ou, m ap jwe pre, m ap jwe pre. Konbyen? Men m kwè m konn li. Konbyen? Di konbyen ou konn li? 1 dola? Non, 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 li pa konn, li pa konn. Men wi, se 1 dola. Li wè mal, non, li wè mal. 1 dola. 1 dola. Mwen tou. Mwen tou. Li pou mwen. 1 dola? Mezanmi! 1 dola? Ou kwè? Mezanmi! Ah, men non, kòm se sèvitè, alò, fò nou kontan, fò nou pa twò egzajere. Non. Chak 1 dola, sa sifi. Non, yo te fè twòp efò. Ah, ben, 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 sa pase, sa pase. Se yo menm, se yo menm sa pase. Gade des histoires. Nou pa bezwen plenyen. Ban lavi mentnan. Sa fè m lapenn. M konnen, bon, bon. Ah, men la, bon, non, pa m, non, pa m, non, pa m, non, pa m. Konbyen? 5 dola. 5 dola? 5 dola? 5 dola, hein? Oh! E toi, Mantout, Mantout, gade bò la vit. Ah, men se Mantout. Gade. Gade bò la, gade bò. Regarde Mantout. 1 dola, 5 dola. Mantout. 15 dola? Eh, men non, non, non. Tout moun pran sanfwa, non. Se ke se mwen ki mèt de isi, hein? Men se mwen menm ki mèt de la maison. Se mwen k ap fè tamago a. Si w bon, Li mwen. Si w bon, pa bliye m non. Non, m pa prete w, m pa prete w kòb. M pa prete w, m pa prete w. Ban mwen, ban mwen. Li mwen, li mwen, genlè pa sa mwen. 20 dola! 20 dola a mwen? Ah, ah. 20 dola a mwen! C'est une insulte! Men nonm sa frekan! Li file yon kout kalòt avèk chèk li a! Oh! Vous partez aujourd'hui ? Oui, oui. Désolé, monsieur, notre avion vient de décoller. Au revoir. Oui, allô, c'est la maison Languichatte ? Ah oui, hein ? Ah, ah, mon cousin Balthazar. Ah bon, mon cher, j'admire ton geste. Ah wi, m admire jès la, yon bo jès. Men wi, avan w pran avyon, w ap di m ankò au revoir. Bon, alò, m di w bon vwayaj. Se sa m ka di w. Ankò bon vwayaj. Men wi, se sa. Oh wi, sa se lesansyèl. Non, m satisfè. Non, monchè, m rate avyon an. Sa w rate a? M rate avyon an. Ou rate avyon, pa bagay serye non. Kouman w rate avyon an? Hein? Je suis obligé de rester en Haïti. Bon, ok, je descends chez toi, hein. Ki kote w ap vini an? W ap tounen isi a? Non, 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 sètadi ke m konn se lakay ou ye. Wi, non, m ap toujou akeyi w byen. Ok. Et je viens tout de suite. W ap tounen vre? Ah, men ok, ok, mon cousin. Bye bye. Anmwe! Sa w gen la? Sa k ap pran w? Ah! M dekonpoze, m dekonpoze, m dekonpoze. Ou malad? Sa msye Languichatte genyen? M tande li dekonpoze. Tann, tann, w ap di m malad. Lè yon moun malad, ou jwenn remèd, ou jwenn doktè, ou pa jwenn remèd. M a di m genlè pa gen remèd, pa gen remèd pou anmèdman. Ouh! Ouh! M plis ke malad. Bon, sa vle di. M soufri d'émotion kounye a. Émotion pran m la. Mais il n'existe pas de maladie du nom de émotion. Men lè m di n ap plis ke emosyone nou menm, n ap plis ke emosyone. Pale. Wi, pale. Si m di nou pa ka kwè, nou pa ka kwè. Pale. Balthazar a raté son avion, ou pa konn sa vle di sa? Raté son avion. Ou pa konprann franse a? Non, m konprann sa, si. Avion kite Balthazar, y ap tounen isi a. Gad on ka. Mwen konn sa aksidan, ou di m li fè nan wout. Pito se aksidan. Atansyon! L ap tounen kay isit ankò. Bon, nou sa w konnen yo. Pran sanfwa nou. N ap resevwa l. A! M pa konnen. Non, nou oblije resevwa l. Oblije resevwa l? Wi, nou oblije resevwa l. Poukisa? Oh, men nous sommes des gens civilisés. Nou pa ka fè yo malonèt. Alò, yo menm yo sivilize pou nou. Men nou laba mentnan, chèf de bòdis. Alò, ou di nonm Grenòl sa tou degoutan sa tounen nan kay la ankò? Alò, mwen menm, ekoute. Nou pral ba yo degoutans. M konn sa m pare pou yo. Sa sa vle di sa, ba yo degoutans? Mwen m pare on pokon ak tout foumi pou yo. Yo mèt vini. Jan ti nonm sa manje anpil. Mwen tou. Non, non, tann, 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 tann. Tann mwen, tande byen sa m di. Fò n aprann respekte moun lè yo devan pòt nou. Wi, wi, men mwen menm m pare on po kann, men san foumi pou yo. San foumi. Sa sa vle di po kann san foumi? Tout moun pran sanfwa nou. Tande byen sa mèt kay la pral di. Se mwen k ap dikte nou sa pou n fè. Nou pral monte yon senaryo pou yo, pou nou ba yo degoutans. Hey, koute, tout moun fè egzakteman sa m di nou fè. Wi, mesye Languicha. Demen maten, dabò y ap vini. Kon yo pral soupe, pa de soupe ce soir. La, wi. Pa enkyete w, Pa de soupe ce soir. Mais ces gens-là seront nos hôtes. Nous devons les accueillir. Akeyi nou byen ak chèk li a li menm. Mais nous sommes des gens de bien. Demen maten, pa gen dejene espesyal. Se sa, mesye. N ap bay maymonnen blan pou bay degoutans. Maymonnen blan ap kuit Melani demen maten. Wi, mesye Languichatte. Bon, ou menm, bay Baltazar oreye di yo la. Wi. Depi kounye a, m pral mete yon wòch di nan zorye a. Oh! Vwala. Vwala. Non, men, se pa posib. Bon, ou menm, egzekisyon, tout sa nou di. Pa mete vantilatè a. Wi, m ap mete l. Bon. Wi. Vwala. Ah, de toute façon, moi, je ne partage pas vos opinions. Ça, ce que vous faites là, c'est de la méchanceté. M pa la avèk nou, mwen menm. Chalè a marengwen gen pou yo fè l pase pi move moman nan vi yo. Vwala, m dakò avèk nou. Vantilatè a, m p ap mete l. Pa mete vantilatè. Hey! M tande yon machin rete devan pòt la. Al gade pou wè. Se yo! Se yo! Se yo! Se yo, bon. Sèlman, m pa pral pote malèt lou ankò, non. Non, malèt yo ale deja. Malèt yo ale ayewopò a, malèt ale. Se gason moun yo ye, y a trennen malèt yo. Tout moun, nou pral fè egzakteman sa m di nou pou n fè. Nou mèt sòti. Oh, monchè kouzen. Ah, wi, wi, Derichè. Monchè, Derichè. Monchè, m kontan pase yon nwit ankò avèk mwen. Monchè, figurez-vous, j'ai raté l'avion. Ah oui. On ne sait jamais, il y a peut-être une raison à ça. Ah, ben, Et dans la vie, il faut tout accepter la volonté de Dieu. Depi lè m ap sòti a, m frape pye goch mwen. M di papa m tounen. Move siy. Men ou wè lè w ap pati pou pa frape pye goch ankò. Oh. Antouka, se lakay nou li ye. Bon. Ouais. Où est madame Languichatte? Ah, mais elle se repose, l ap repoze li. Wi. Ah, men si w vle chita. On peut pas la voir? Oh non, tout à l'heure. Mwen, se Mélanie m ta renmen revwa. Ah, e ki lè w ap pati? Demain matin, peut-être. Oh, peut-être. Sa ki pi di a, se ke m kòmanse grangou. Ah. Travay pou Mélanie. Ah! On a fini de manger. Oui, mon cher cousin Languichatte, le mets était excellent. Ah bon, kouman ou renmen maymonnen an? Et je, non, tout d'abord, je te prie de dire merci beaucoup oh, à madame Languichatte. Ah, madame, je n'y manquerai pas. Kanta maymonnen an, monchè, figure w m gen 25 an depi m New York, m pa janm manje maymonnen. E se bagay pa m nan menm. M ta fèk koumanse manje maymonnen. Ah, li gou. Mwen ta double ankò. Enben, pa gen mayi ankò, mayi a fini. Ah, monchè. Se graten sèlman ki rete. Ah, monchè, w fin manje. Non, monchè, w fin manje. Sa sifi. Sa sifi. Wi, tu as fini. E kouman w pase nwit la? Nwit la? Wi. Se yon nwit de rèv, monchè. Figure w m tonbe sou yon zòrye. Yon zòrye di. E se bagay pa m nan menm. Bon, m reve tout lannwit. Mwen menm tou, se zòrye di a menm m renmen. Epi monchè, Yes. Figure w m gen 25 an depi m bato Frémux chak ane. Epi m tonbe la, pa gen fredi, m pa jwenn vantilatè. Epi antre nou gen de twa ti mayengwen ki ban m ti mizik, ki ban m rèv. Ah, bèl bagay. Ki pase bòn nwi. Agreyab. Ah, mwen, mwen regrèt ale. Papa, ou mèt ale, m ap vin jwenn ou lòt semèn. Bon. Non, non. Oh! M pa fè sa. Li di l ap vin lòt semèn. Non, non. L ap rete. Non, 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 non. Kite m non. De tout fason, non, non. Bon, lè a rive, nou pa ka rete. Rien à faire, fò n deplase. Lè a rive, alors, je m'en vais. Oh. Mais avant de partir, j'aimerais saluer madame Languichatte. Ebyen non, plato pied au salon. Ha, m ta renmen avè l kite nou ankò. Bon, mon cher Languichatte, j'avais raté l'avion. Alors, je vais partir cette fois-ci, mais c'est pour de bon, hein. Pour de bon, pour de bon. Pour de bon. Oh, oh. Enfin. Mèsi. Sa m wè la? Anba mesye isi a. L ap pati. Li te rate avyon. Avyon t al kite l. Oui, mais avant de partir, je tiens encore à faire un dernier geste avec vous. Mais non, mais non, monsieur Balthazar. Non, madame, je vous en prie, je veux donner un chèque à chacun de vous. Pourquoi ça nécessaire? Encore, encore une fois. Mande sa si sa nesesè. Non, non, c'est très important. D'abord, monsieur Languichatte, vous permettez? Mettez-vous là. D'abord, mon cousin Languichatte, n'est-ce pas? J'ai apprécié franchement l'accueil dont j'ai été l'objet chez vous, hein. Voilà. Merci. Et avec mes remerciements. Merci, moi aussi. Merci beaucoup. C'est madame Languichatte de Bordeaux. Mélanie Azibé. Avec toute ma gratitude, chère madame. Merci, monsieur Balthazar. Et mon collaborateur. Honoré Barnabé. Je compte sur votre collaboration, n'est-ce pas? Azibé, Azibé, Mélanie, mwen, Léo. Ouais, Mélanie Azibé. Y ap vini. Ouais. Chèk la fè pou nou ankò. C'est Mélanie encore, s'il vous plaît. Mélanie Petit-Pas Delhomme. L ap fè chèk ankò pou nou. Ok, merci beaucoup, Mélanie. Merci, monsieur. Je me rappelle, c'est Azibé, quoi. Pierre Paulina Joseph Azibé. Non pou bay, wi. J'ai pas entendu. Non pou bay, non. Pierre Paulina Joseph Azibé. Merci. Fò ale vit, ou pa pèdi avyon. Merci beaucoup. Fè vit, fè vit. Bon, mes chers amis, je ne peux pas rester une seconde davantage avec regret. Oh oui. Pa pèdi tan. Oh oui, au contraire, il est temps pour vous de partir. Bien. Au revoir, chère madame. Au revoir, monsieur. Bon, au revoir. Au revoir. Oui. Au revoir, madame. Mon collaborateur. Ouais, pa mete pòch ankò. Ouais. Au revoir. Au revoir, monsieur. Au revoir, au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir tout le monde. Au revoir. Au revoir. Au revoir. Au revoir. On pran dlo, m dakò. Bon, sa n ap fè? Sa n ap fè menm? N ap chire? N ap chire ansanm. Sou kat. Tout moun. Chire. N ap konte 1, 2, 3, 4. N ap kraze imilyasyon sa. 1, 2, 3, 4. Ah, ah. Eh, tann, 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 tann. Sa vle di sa? Mon 1 0. Ale. 1000 dola. Pa grav. Oh, pou ki te chire, chèk la pa bon, ou te chire. 1000 dola. 1000 dola. 1000 dola, pa Barnabé. Ke te chire li. Chèk la nil, li chire. Se 1000 dola tout bon. 1000 dola, Barnabé. Oh! 100 dola? 100 dola. 100 dola m chire la? Wi, 100 dola. Gade pou mwen. 100 dola? 100 dola, mezanmi, 100 dola. Oh, oh. Bon, bon, mwen. Oh! Se 100 dola m pèdi la? 1000 dola! 2000! 2000 dola pou mwen tout te chire? Ah, mezanmi, gade mwen ankò, gade mwen ankò. Gade, gade, gade. 5000!